Masisi sèlman ki ka zanmi fanm. Gason k rele gason pa ka zanmi w. Gason pa fè zanmi a fanm paske gason atire pa fanm. Si w wè yon nèg di l se zanmi fanm, masisi l ye. Nèg k ap vin pran pòz zanmi fanm, masisi sèlman ki ka zanmi fanm. Gason k rele gason pa ka zanmi w. Li ka gen dyalòg avè w. Li ka gen salitasyon avè w, men li pa ka zanmi w. Li ka gen salitasyon, li pa ka zanmi w. Zanmi non. Tout zanmi pou m zanmi w, kote w chita lakay ou la, n ap pale nan telefòn. Sèl konsa. Si w konnen w ka zanmi m, vin zanmi m. Vin dòmi lakay la. Vin zanmi m non. Vin zanmi m pou m wè bwa m pa rèd. Men lajè bouda w, men gwòsè koko w, kounye a pou di m pou vin zanmi m. Vin zanmi m, vin fè bwa m pa rèd. Kite nèg k ap ba w manti. M pral kache bwa m. Vin zanmi m. Se sa yo di w wi. Gason an se pa fanm ke l atire. Dezyèm rezon. Jalouzi. Lè yon moun, lè youn nan nou jwenn moun nou, patnè a ka santi l menase pa twazyèm moun nan. Ou wè pandan kounya w la w pa gen nèg, ou di w gon zanmi gason. Mete yon gason nan vi w, gen mennaj pou m wè w, depi w annik gen mennaj li, rapidman l ap di w, patnè sa k zanmi w nan, m pa fin konprann ou a misye non. M pa fin konprann ou a zanmi sa w genyen an non. Zanmi w. A misye ye pou ou. Zanmi m wi cheri, zanmi w. Zanmi w. Masisi trans wi ki ka zanmi an fanm nan. An masisi trans? Bon m pa konnen. Monchè papa, m ap di w byen, ou se yon nèg ke m renmen tande. M renmen tande konsèy ou yo, m renmen ideyoloji w yo, men m ap di w sa sensèman, la, M pa dakò avè w menm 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 menm. Afè se sèlman masisi ki ka zanmi fanm lan, pa gen bagay konsa frè m. Pa gen bagay konsa. Bon m di w, ou pa ka zanmi yon fanm, sa pral depan de ki entansyon w pou fi a. Nòmalman, si se yon fi depi o premyè rega ou te gentan renmen, li gen dwa parèt difisil pou zanmi l. E si son moun ke ou te renmen depi o premyè rega ou pa gen moun nan viw, se di ou pral dil ou renmenl. Ou pa pral zanmi avèl. Men sa ka rive, ou gen moun nan viw, moun nan gen moun nan vil, ou di mwens moun nan pou kòl, ou zanmi avèl. Ou zanmi avèl, petèt o fil di tan, Si ou pa gen moun nan vi w, moun nan pa gen moun nan vi l, au fil du temps, lè nou fin abitye, youn fin byen konn lòt, sa ka rive gen dwa gen yon lòt bagay ki devlope andeyò de amitye a. Men afè di m konsa se masisi ki zanmi fi a, pa gen bagay konsa monchè. W ap fè m konnen ke si w kwè moun nan byen ansanm avè w, vin dòmi lakay ou pou wè si bra w p ap rèd. Bra w ka toujou rèd. Dayè pa yon gason, lè l ap dòmi, lè l leve, lè l nan mitan lannwit lan, bra l p ap rèd. Men, si w se yon moun ki respekte prensip amitye a vre, menm si bra w rèd, e gon jan w pral konpòte w pou w pa mete moun nan enkonfòtab. An, si w gon zanmi, li vin dòmi ansanm avè w, nou pa t gen kondisyon pou nou te fè bagay, ou pral, ou pral mande l fè bagay? E si l pa vle fè bagay ansanm avè w, ou pral mete men sou li? Non monchè, pa fè m bagay konsa monchè. Pa fè m bagay konsa. Mwen menm, m ka dòmi, m ka, m ka dòmi plis ke, plis ke yon semèn ansanm avèk yon fi. E se si sou menm kabann. Petèt nan mwen menm, m ka toujou santi m mal alèz. Men m p ap janm demontre moun nan yon atitid pou m mete l, pou m mete l enkonfòtab. Jamè, depi m pa t gen dizon sa ansanm avè l. Depi nan pawòl nou, se te sèlman pawòl zanmitay nou te genyen, nou pa t gen yon pawòl odela de la, jamè m pa pral janm fè yon aksyon pou m mete moun nan enkonfòtab. Paske m sipoze respekte l antanke fanm. Paske kèlkeswa sa m al fè la, se asele m pral asele moun nan. Se yon vyòl m pral fè, m pral, m pral fè sou moun nan. E vin jwenn si moun sa fè m konfyans anpil antanke bon zanmi l. Kòm m pral fè parèt wont. A vle di, pou sèlman paske devan m kanpe, m pral pèdi yon zanmi pou sa? Pi devan petèt, si se yon moun ke m renmen tout bon petèt ki ka, m ka, m ka, m ka vin gen yon bon vi nòmal ansanm avè l. A monchè, pa fè m sa monchè. Pase deja gen seri de nèg ki gen san kadejakè deja. Lè w ap pale jan de koze sa yo devan yo, monchè m p ap ba w manti, yo pral fè dega sou kont ou. E m konnen w se yon nèg ki toujou pale bon koze. Afè, afè ou pa ka, ou pa ka gason pou zanmi fi a, pa gen bagay konsa monchè. Sa, sa, sa m pa, sa m pa dakò avè w monchè. Grenn bagay ou di petèt m on ti jan aksepte, se paske ou di konsa, lè fi a gen mennaj, nèg a ka santi l malalèz. Wi. Si yo toulede pa t gen mennaj, yo te jis zanmi, depi fi a vin gen mennaj kounye a nèg la ap toujou santi l malalèz. Paske gon atirans ki pa pral genyen ankò. Zanmitay la pap ka mache jan l te konn mache avan ankò. Paske vin jwenn, si moun sa, fanm sa vin avè l la vin s on moun ki enbesil, ou ka wè l rantre nan lavi fanm lan epi l tou kraze zanmi an. Fanm lan gen dwa bliye moun ki te konn la pou li, lè l pa t konn gen moun pou pale, pou l pale a, epi li koute mennaj li, li renmen mennaj li, li kraze amitye a. Epi pa twòp pi devan, nèg sa pral kite l. Nèg sa pral enkyè. E pa paske l se jalou vrèman non. Men antanke zanmi l, li oblije jalou pou li paske nèg ki rantre nan vi l la, li pa konnen kiyès li ye, li pa konnen kisa l vin chèche nan lavi zanmi l lan. Li pa konnen kisa l pral fè. Menm si se te li menm petèt, menm sa nèg la ki rantre nan lavi zanmi l lan pral fè a, menm si se te li menm se sa l ta pral fè tou wi. Men lefèke moun nan se zanmi l li ye, li enkyè pou li. Èske n konprann? Afè se sèl masisi ki ka zanmi fi a pa gen bagay konsa frè m. Mwen menm m ka zanmi avèk yon fi jiskobou. M pap fè anyen pou m derespekte w depi se zanmi m ou ye. M pa pral di w anyen, anyen ki depase, ki ka deranje w. Sa ka rive si m pa gen moun nan vi m, sa ka rive yon jou m gen dwa gon santiman pou ou, m gen dwa toujou avwe w santiman m. Men tankou si m nan opozisyon ansanm avè w, pou m pral manyen w yon fason m pa ta sipoze manyen w, pou m pral gade w yon fason, non m pap fè l. M pap fè l. Paske dabò m sipoze respekte tèt mwen. E m sipoze, respè ke ou ban mwen an, m sipoze ba ou li bak. Paske pa gen pi move bagay non, lè yon moun te fin kwè nan ou, epi pou wè akoz de move atitid ou, epi moun sa vin rayi w.